Konbatan parèy nou sou kanal lan ki te pèdi lavi li. E konsa jan komite kanal lan te di l lan, jan kowòdonatè a te di l lan, se komite kanal lan k ap òganize fineray lan. Men jan avèk menm lespri ki te konstwi kanal lan ki kontinye abite e anpil nan nou kòm Ayisyen, Mesye Vanès Dorvil chèche kontak mwen. Li te fè kontak avè m, li te di tankou se yon onè l ap ye pou li menm, pou, paske li gen ponp finèb, ponp finèb lan se Lapwovidans klere klere, se t ap tout yon onè pou li, pou li menm, pou l te fè kado yon sèkèy pou òganizasyon fineray Milouri. Sa ki te pi touche m nan sa m ap di w li kounye a Mesye Vanès, sè ke l te di nou sèkèy nou chwazi an l ap bay li, li pa t genyen, non, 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 li pa t genyen, fè, li pa t ap ba nou bagay o rabè. Sa nou te bezwen an, se li menm l ap bay. Yeah. E jounen jodi a. Ok. Bon, Mesye Vanès ka toujou di nou ki santiman ki te abite l, ki pouse. Wi, se komite an ki pran antèman an chaj, kilè antèman an, ki kote, kominike sa pou gran piblik la. Wi, n ap pwofite tou kominike l. Fineray antèman, Milouri ap chante sou le 30 oktòb, mèkredi, nan apeprè yon semèn, 30 oktòb, nan sant kiltirèl la. Men gen yon veye ke n ap òganize, ap gen veye nòmal nan sant kiltirèl la tou, gen yon veye k ap fèt la tou, an lonè de Milouri avèk bòs yo ki ap òganize sou kanal la tou. Ok. 29, 29 veye ap fèt isi an. Veye, isi an, m pral diskite avèk bòs yo, m panse ke w ka kòmanse 5, 6 è. Ok. Ok, mesye Vènè, e ki kote Vanès, santiman sa sòti pou ke ou deside e bay sèkèy pou Milouri? Bonswa laprès, bonswa tout moun, bonswa tout moun Wanament, bonswa tout peyi a. Se yon fyète pou mwen menm e lè m te tande desè madam Milouri. Bon, m aprann konnen se Milouz li rele, men se Milouri. Donk, menm kote mwen t ap gade sou Facebook, mwen te wè e yo te prezante desè madam Milouri. Epi m te di, o, se te yon moun ki t ap konbat depi nan ouvèti kanal la. Mwen se pou la premyè fwa m vin nan kanal la. Donk, mwen wè depi nan konstriksyon jiska lè li mouri, mwen t ap swiv li. Epi m te di, bon, tout fwa li mouri, m di, fòk mwen menm m patisipe jan m kapab. M te chèche anpil kontak. M te menm rele Me Criteriel Quelus, m te mande l nimewo madam Wideline. E pa la swit, li pa t voye l. Li te di m talè, men nou pa te gen chans pou nou te pale ankò. Apre sa, m te rele Wanament, mwen te jwenn nimewo madam Wideline. Mwen te di l, èske antrepriz mwen, ki se La Providence Klere Klere du Cap Haïtien, kapab ofri yon sèkèy pou kapab fè fineray Milouri? Li te di m, ok, pa gen pwoblèm, li pa ka pran desizyon an li menm sèl, li pral di sa nan osen de komite a. Par la suite, li pral di m, pa gen pwoblèm, men ki sèkèy y ap bezwen. Mwen te prezante l sèkèy mwen gen lakay mwen, de grand kalib, li te di m non, men ki sèkèy yo bezwen, se sa fanmi nan mande. Par la suite, mwen m se yon bòs sèkèy, pandan m gen antrepriz lan, mwen fè chwa pou m fè sèkèy lan. Jis pou m kapab ofri a madam Milouri, paske madam Milouri, pou mwen menm, se yon patrimwàn. E se youn nan rezon ki fè m te di, èske l pa t ap posib pou n te kab enplante kò a sou kanal la? Mesye Fènè. M kwè l ta fè byen pou n te enplante kò a la. Bon, sa ki fè pè a, m kwè l ta fè plis pè. Se sa m te panse, si yo te enplante kò a la. Bon, pa gen kòb, men m swete ke e nan ti demach ki pral fèt yo, yo ka toujou fè sa. Mwen, m ka akonpanye yo. M gen dwa pa ka ale wo, men m ka akonpanye yo. Mèkredi 30, jodi an m kwè e 23? 24, wi. Li ka fèt 2 jou, 3 jou, sa kapab fèt. Si yo ta kab enplante kò a la, epi donk nou kapab gen atis nou yo, kapab fè destine, kòman di, kapab destine Fè pòtrè l. Estati an, egzakteman, estati Milouri la, sa fè byen. Estati a ka posib paske atravè. Fè ti vire dèfwa, fè ti bouje. Mesye Venè. Fè ti bouje kò w monchè. Li ka bay otorizasyon an legalman. Wi, men se sa pou l fè. Madam Wideline, e jodi a, lemonn antye ta renmen konnen èske komite a an jeneral e sitou gen 2 gwo pilye anndan komite a ki se pòtpawòl la, Madam Wideline Pastè, nou tout komite a ap prezan nan antèman. Se tout komite a k ap òganize fineray la. Mwen menm, sa fè nou wè la, mwen nan komisyon ki pou òganize fineray la, se sa k fè se mwen nou wè k devan, men tout komite, se tout komite a k ap òganize. Sa vle di, fòs fènwa ap triyonfe nan divizyon jounen jodi a, ou voye yon sinyal pou di komite a tout bagay reprèt pou n avanse nan enterè peyi a, peyizan yo. Tout moun ki konprann batay ke nou te mennen la, se te yon batay peyi. E pou nou te rive kote nou rive la, se tèt ansanm ki pou mennen, ki te mennen nou la, ki fè tout rès peyi a te aksepte mache avèk nou. Kote nou te pote lespwa, kote nou te di ansanm nou ka fè anpil bagay. Tout moun ki konprann enpòtans gwo zèv sa a. Lè m ap pale de zèv sa a, m p ap pale de beton ke nou wè la, blòk ke nou wè la. Men se tout senbolism ke li te charye pou pèp ayisyen, tout valè ke li te charye pou pèp ayisyen, ki te fè nou tout te fè yon sèl otou de yon sèl koz lan. Tout moun ki konnen enpòtans sa a, nenpòt diferans ki te ka gen, divèjans ki te ka genyen antre nou, fòk nou konnen nou sipoze pou peyi a. E jounen jodi a, pou angajman Milouri te genyen, fòk nou konnen pou sa, fòk nou fè depasman de swa, fòk nou mete Ayi, fòk nou rive yon lè pou nou mete Ayiti avan tout bagay. Pa gen anyen ki ka fèt nan divizyon, pa gen anyen ki ka konstwi nan divizyon. Alò, jodi a, nou gen yon peyi pou nou rekonstwi. Li pa ka fèt nan divizyon. Nenpòt pwoblèm, moun ak moun ka toujou genyen pwoblèm. Efektivman, ou fè pati. Men nan pwoblèm ki ka genyen, fòk nou depase pwoblèm sa a pou nou mete nou o sèvis peyi a, paske se sa, se pa moun yo ki te rele nou, se nou ki te vini e yo te dakò avèk nou. Kounye a nou pa ka lage pèp ayisyen an. Bon nouvèl la, sa vle di, an jeneral, tout gwo travay nan enterè pèp ayisyen an, komite a, li pral avanse. Bon, jodi a nou kòmanse avèk fineray la, mwen swete se konsa l kontinye. Efektivman, jodi a nou prezante sèkèy lan. Omwen n ap pwouve bòn fwa nou. Bòn fwa nou, epi, bon, m pa konnen si mò konnen si sa k pase, si mò konnen, si mò ka tande, si mò ka wè, antouka, si sa ka rive, m panse Milouri ap souri. Ok, Madam Wideline, ou fè pati de komisyon k ap jere kesyon fineray lan. E jodi a ou prezante piblik lan e sèkèy lan. E kisa k rete pou fineray la, piske nou konnen kanmenm se moun, gen moun k ap fè don, menm jan mesye sa fè don jodi a la. Bon, rete tout bagay ki pou fèt, paske selon sa m pale avèk kowòdonatè maten an, Pastè Moïse, poko gen donasyon, gen moun ki te pwomèt ki poko bay, se premye donasyon ki resevwa pou fineray la. Oh, ok. Moun ki vle pote kontribisyon ka toujou, atravè Pastè Moïse, pote, atravè finans, pote kontribisyon pou fineray la. Men ekoute, gen PKH Global ki te fè yon don de 2800 dola ameriken, e gen pati ki te pou sèkèy, yon pati pou restorasyon, e ou menm ki nan komisyon, ou pa okouran de kòb sa? M konnen wi, PH4 Global bay fanmi an yon kòb, bon, petèt pou òganize yo. Pou òganizasyon, Paske gen bagay nou ta pral pran an chaj pou fanmi an tou, ke nou menm nou p ap antre nan yo ankò, nou menm n ap jis òganize fineray la. Kòb sa, se te fanmi an li bay li. Lesansyèl, se ke se komite, m kapab di KPK, k ap òganize fineray la, wi. K ap, ah, bon, de konsè avèk fanmi an. Wè. Li pa rantre nan. Non, si yo bay fanmi an kòb, se ede yo ede fanmi an, paske menm aprè fineray lan, moun ap toujou gen bezwen, yo pa t atann manman Milouri, se yon moun ki malad tou. Men si se pou òganizasyon fineray lan menm, se yon lòt bagay. Madam Wideline, ou te devlope yon bèl relasyon amikal avèk madam Milouri. Donk, lòske ou t aprann nouvèl lanmò sa, kijan ou te santi w? Mwen te devaste paske.